Nou fè yon lòt Bwa Kayiman jodi a, nou sakrifye yon kochon blan. Nou di moun yo ke nou libere, nou dekouvri advèsè a. Nou dekouvri barikad la. Nou dekouvri malfektè a. N ap di l, jodi a l pa ka an pè, paske l mete nou an gè kontre nou ankò. N ap di l, twòp ti Ayisyen tounen esklav li. L ap defann Jovenel Moïse. Yo ban m gaz. M rekanpe. Batay la poko fini. Se yon batay ki deklare. Le Canada, la France et surtout les États-Unis, barricade des États-Unis an. Pèp ameriken an se yon gwo pèp, yon bon pèp, yo gen kè. Men dirijan yo, se malfektè. Vin devan anbasad amerikèn pou n di nou pa dakò avèk anbasad avèk Lèzetazini ki ap sipòte tchoul yo bay pou Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Paske lè nou konnen moun sa yo, yo toujou ap fouye bouch yo nan zafè entèn peyi a. Jodi a, lè gen eleksyon, se yo menm ki vin bay rezilta, se yo menm ki toujou apiye kowonpi sa yo, enkilpe sa nan tèt peyi a. Nou vin nan yon lòt fwa, nou fè yon sakrifis. Egzakteman, nou fè yon sakrifis avèk zansèt nou yo pou yo mande nou fè l espesyalman avèk kochon, jan Boukman te fè l, jan Boukman te fè l nan Bwa Kayiman. Jodi a, nou mete, nou mete jan nou kapab, men nou kapab, nou espedye kochon sa bay blan meriken pou sa fini atò. Mwen menm fanm angaje, mwen menm Michelle Oba, mwen bay tout nanm mwen, tout san m pou jodi a, pou nou fè sakrifis sa. E sakrifis sa, l ap tounen ni kont polisye yo, ni kont anbasad amerikèn k ap fè peze souse anndan peyi a. Avanse, avanse, avanse!